Bonjour, bonsoir. Méditation spirituelle 30 jen 2019. Lekti nou se nan Lik chapitre 7 vèsè 18 a 19. Patizan Jan Batis yo te rakonte l tout bagay sa yo. Jan rele de ladan yo, li voye yo al bò kote Jezi al mande li, Èske se ou menm moun nou konnen ki gen pou vini an, osinon èske nou dwe tann yon lòt? Tit meditasyon an, Diferans ki genyen antre gade avèk wè. Sa fè kèlke mwa, mwen gen yon zanmi m ki rankontre yon gason de rèv li sou entènèt. Lè l resi rankontre l fas a fas lan, li te gentan konnen se te moun endike l lan. An kèlke sòt, mesye a te diferan de fason mademwazèl la te imajine l la. Si jèn fi an te enfoke l sèlman nan enpèfeksyon mesye an, li t ap arive pèdi l'amour de sa vie. Èske pafwa ou konn pèdi yon benediksyon paske li pa sanble avèk sa ou t ap tann lan? Èske pafwa ou konn enfoke ou nan sa k mal lan sèlman ki fè w pèdi sa k byen yo? Gade avèk wè se de bagay diferan. Gade baze nan vizyalizasyon de imaj nou genyen nan panse nou yo, sa ke n ap imajine yo. Men wè enplike nan disène ou distenge verite pwofond lan. Kisa mesye yo te soti al wè a? Se kesyon sa a wi ke Jezi te fè yo. Yo te kesyone l sou idantite li. Alò, sa nou wè a, se souvan rezilta sa n t ap chèche a oubyen de kòman nou pèsevwa sa nou rankontre a. Ke Bondye beni nou.